Guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Eliante. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se yon ti vlog. Ok, ok, ok. Yes, mwen back, mwen back, mwen back. Mwen gen anpil tan ke nou pa wè m, nenpòt 3 semèn. Ou kwè gentan rive 3 semèn depi m pa poste yon videyo? Ban m wè. 3 semèn. Depi le 12, pou dènye fwa m poste se le 12. But m sot poste yon videyo cheve la, si w poko wè l, al tcheke l, ok? Al tcheke l, sa se vlog lan, ok? Dezole, paske nou pa t wè m pou yon bon ti tan. Sa m te vle di ankò, byenveni, ok, byenveni. Si se premye fwa w ap gade m la, mèsi paske w jwenn chanèl mwen an. Pa bliye abòne, bay videyo yon like pou mwen. Pou ka fè pati nan fanmi sa, ok? Paske nou, a jis abòne pou ka fè pati nan fanmi sa. E ou p ap regrèt sa, ok? Ti Meline yo ka di w sa, ou p ap regrèt. Abòne. Yeah, mwen back. Mwen back. Mwen back. Mwen ok. Tout bagay ok. E nou menm, kòman nou ye? Ok, paske m konnen anpil nan nou, pifò moun ki gade m se Ayiti nou ye, e Ayiti nan moman pa bon. Ok? Ayiti, m mèt di tout Ayiti, paske pafwa, anpil fwa lè yon moun di Ayiti pa bon, yo di non, e pa Ayiti ki pa bon, se Pòtoprens ki pa bon. Nan moman la, Ayiti pa bon ditou, ditou. Wout bouche, poutèt bagay gaz ki pa genyen, bagay byen chè, so moun yo ap fè dezòd, moun yo ap fè dezòd paske la, m tande lajan ameriken ap desann, epi bagay yo rete tèt nèg, pa gen gaz, pa gen sesi, yon bann bagay ki gen Ayiti, so Ayiti cho la, e mwen vrèman, vrèman dezole pou sa, e m ta swete nou rete safe, malgre pa gen, moun pa vrèman ka al okenn kote pou, aprè nouvèl mwen fè, m tande yo di moun pa ka al okenn kote, rete lakay ou, wout bouche, y ap tire deyò, gen kote yo jis bouche wout la kare, yo pa t ap, ti sè m nan te di yo pa t tire non, yo jis bouche wout lan, pa t gen dezòd, men li di yè yo t ap tire. So, m ta swete nou fè atansyon, pran prekosyon, e mwen vrèman dezole, mwen vrèman dezole pou sa k ap fèt nan peyi a. Pa vrèman gen anyen nou ka fè, men se jis priye nou ka priye e pale avèk Bondye pou Bondye pwoteje nou. Avèk, nou sot pase nan yon siklòn la tou, nan Florida. E pa Florida sèlman non, South Carolina tou, gen yon bann kote ki kay yo kraze, biznis kraze, pa gen limyè. Gen yon bann bagay k ap pase la nan moman, but mwen ok, West Palm Beach pa gen anyen, Miami, Fort Lauderdale, kote sa yo. Gen, e pa tout kote ki gen pwoblèm nan, men gen kote bagay yo pa, bagay yo difisil anpil, anpil, anpil pou moun. Yeah, si w nan sitiyasyon siklòn sa la, mwen dezole, mwen dezole pou sa. M sonje kilè sa te rive? Te gen yon hurricane ki te pase, m panse 2017, ki te pase, nou pa t gen è kondisyonè. Li te difisil anpil, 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 epi pou wè, pou gen pou leve pou al travay, ou pa menm ka dòmi, li fè cho, li jis, li, moman difisil anpil pou moun ki pa gen kouran lakay yo nan moman, moun pa gen gaz, liy byen long nan lari. Lè m te Fort Myers, m t al ba yon delivery lòt bò avan m te vin lakay mwen la, paske hurricane nan, siklòn nan frape Fort Myers anpil. Si w wè liy, like, yon bann trafik, moun nan liy byen long ki k ap tann pou y ale nan gas station pou yo ka jwenn gaz pou yo mete nan machin yo. Yo pa gen kouran, gen moun se nan machin yo rete yo dòmi pou yo ka jwenn yon ti è kondisyonè, oubyen si yo gen timoun, bagay sa yo. Bagay yo difisil. Nan moman la, bagay yo difisil pou anpil moun. But, yeah, se lanati, pa vre? Lanati, nature ap vin, bagay, nature ap vini, l ap vin fè deblozay, yo pa vrèman ka kanpe l. Sa nou ka fè, se jis priye, nou gen ti souf lan, e nou jis kontinye ansanm avèk lavi. Pa vrèman gen anyen nou ka fè ankò. But, yeah, mwen back. N ap kòmanse yon vlog jodi a la. Mwen pral fè, premye bagay mwen pral fè, se fè cheve m. Non. M gen pou m al fè cheve m. Non, m gen pou m al fè cheve m avèk 2 zè, li 11 è 51 kounya. Mwen pral fè zong mwen, mwen pral fè zong pye m. M ta swete m gen tan. M ta swete m gen tan. Paske la gen pou l al fè cheve la 1 è, men l pral midi. So fòk nou fè rapid pou nou soti la. Kisa ankò m te gen pou m te di? Avèk, oh, m te vle ouvri yon package ansanm avèk nou. Paske ti sè m nan pote voye m anba pou mwen. Ban m montre nou. Yeah, nou konnen m gen yon ti sè m Ayiti, Rocheline, li voye, man, li fè manba, li menm ki fè manba, ok, li fè manba, li voye pou mwen. Fòk m brase lwil lan anlè l, fòk m brase l, m poko ouvè l, jan nou ka wè l toujou tepe. Li menm ki fè manba, li voye manba pou mwen, li fè kasav, m pa kwè li ki fè kasav la non, li te bay fè kasav non, men li te... Non, li te bay fè tablèt. Men bagay yo pran anpil tan pou yo vin. Li bay sa yo gen nenpòt mwa la, m pa konn si yo bon. M konnen manba a, m panse manba a dwe bon. Manba a bon, but m pa konn si kasav la ap bon avèk e pa pistach non, tablèt. Li voye tablèt tou, but m pa kwè tablèt yo bon. Fè m montre manman pou l di m si l bon, si l pa bon. Oh, m panse tablèt yo gate. Bagay la gon mwa la, guys, paske li te fè l pou l te voye pou mwen. Pa m te gentan vini, nou konnen pa m te vini out, mwa out lan. 21 out pa m soti Ayiti. Pa m te gentan vini, so l pa t gentan voye bagay yo pou mwen. Epi, li te gon lòt moun ki t ap vini yon semèn aprè. Li kouri fè bagay yo pou l bay voye ban mwen. Moun nan ba li, moun nan di bagay yo twò lou. Li te twò lou, moun nan pa t ka pran l, so moun nan pa t pote l. Se yon lòt moun ti frè m nan te genyen ki te ale, ki t al Ayiti, ki t ap vini epi l tou bay voye l ban mwen, men sa te gentan, m panse yo gen mwa la. So m pa konn si tablèt sa yo ap bon ankò, gade tablèt yo. Yo parèt lèd. M pa konn si se konsa l ye oubyen se gate l gate, m pa ka di w. Èske nou wè byen? Li m pè l. M pa ba nou manti m pè l. So m pap manje tablèt lan, mwen dezole. Kasav lan, kasav lan di. M pa konn si kasav lan bon toujou. N a fè m konnen nan kòmantè a, èske tablèt bon pou anpil tan. Ou ka, li ka jis chita la pou yon mwa, epi depi l fèt, ou pa manje l, èske l ap toujou bon? Avèk sa tou, kasav lan, èske kasav lan ka manje nenpòt lè? Li vrèman di. Ou. Kasav la vrèman, vrèman di. Sè m nan di gon moun ki di ou ka simen sik sou li, l ap vin mou. M pa wè nan ki sans. M pa wè nan ki, m pa, li di yon moun ki di l sa, men l pa janm eseye l pou l konn si l bon, si l ap mache. M pa wè nan ki sans pou m vide sik, epi m wè l ap vin mou an. M t ap sezi si m ta wè yon bagay konsa. Pou vide sik sou li epi l ap vin mou. But kasav lan di m pa konn si l bon, si l pa bon. Èske kasav lan bon? Li gen mwa la, èske l bon m ka manje l? M pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm pou m ba l kout dan. Ok, m pa gen pwoblèm ba l kout dan, but èske l bon? But manba, m konnen manba a bon. M ap jis bwase l, bwase l. Lwil lan jis anlè paske li chita twòp. M panse manba a bon, but tablèt lan m pè. Kasav lan, m panse kasav lan ka bon. Kasav lan ka bon. Shit. M pa konnen, but m ap manje kasav lan kanmenm, ok. E pa kounya non, m ap manje paske m pral soti la kounya. So yeah, sa e sa ti sè m nan te voye ban mwen ki vrèman, vrèman nice. Li fè manba a men. Ok, a men. Ki vrèman spesyal. Ok. Yeah, li di leve granm maten, lè l tande moun nan prale, al kouri leve granm maten, li kouri al nan mache, l achte bagay li bezwen pou l te ka fè manje yo pou mwen, pou l te ka fè bagay yo pou l voye ban mwen. So, manba. M panse l te ba yon lòt moun fè tablèt lan, kasav lan, m pa konn, m panse achte l achte l, m pa fin si. But se li ki fè manba ansanm avèk men, ki vrèman spesyal, ok. M pa ka tann pou m goute l, pou m wè ki gou l genyen. M te di m te vle manba dous. E pa dous dous non, m te di m te bezwen pou l gen gou dous. M pa konn si l gen gou dous, se konsa l fè l. So, lè m goute m a wè. But yeah, thank you, thank you, thank you. Lè gen ti sè w a konprann. So yeah, nou pral soti pou n al fè zong nou. Pita n ap soti, ok, nou pral nan dine, nou pral nan yon restoran pita. Nan yon nouvo restoran pou fèt Junel, mari Rose lan, pita, jodi a se fèt li. So, Rose ap fè yon dine pou li nan yon restoran. So, e la, nou prale lòt bò a pita. So, n ap wè pita tou. So, jis rete branche, gade vlog lan e n ap vibe, ok, n ap vibe. So, kounye a la, premye bagay nou pral fè se fè zong nou, apre al fè cheve nou, apre prepare nou pou nou ale nan dine, mete nou byen bèl. M poko konn sa m pral mete la egzakteman, m ta swete m jwenn yon rad pou m mete. Yè swa m vini, guys. Yè swa m vini. So, yeah. M sot travay. Si w pa konnen, nan lari a m rete, ok? Nan lari a m rete. Yeah, mwen. Anyway, ann ale. Demen si Dye vle, epi n ap kontinye vlog lan demen. M pa konnen sa n ap fè, ok? Nenpòt sa nou fè a, n ap wè. Paske nou gen plizyè bagay pou nou fè. Nou konnen depi m vin lakay m toujou okipe. M pa janm ka jis kouche, pa fè anyen. Toujou okipe, toujou gen bagay pou m fè. So, gen apwentman demen, gen anpil bagay demen. Anyway, on just, ann ale, ann ale. Why is it yellow? I don't know. Oh. Yeah, alright guys. Se konsa m ye la. Anyen serye. Cute. And we matches. Matches. Oh yeah! Nou gen menm bagay pye. Yeezys, ok? M fèk achte l pou nou, wi. On ti sipriz m te bay babe jodi a. Ah, yè swa, lè nou vini an, m te ba li l. Epi m te achte youn pou mwen, youn pou li. Yeah. It's cute. They're cute. I love them. Yo vrèman, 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 pye m blanch. Pa enkyete w, pye m pral fè, m pa t vle mete twòp krèm nan pye m. So yeah. Yo vrèman, vrèman konfòtab, guys. Li soup. Vrèman, vrèman soup. Yeah. Yo vrèman konfòtab. Yon Yeezy. So, si ou enterese de achte l, m panse, yes, it's worth it. 'Cause li vrèman, jan l fè nan pye nou an, like, li vrèman, vrèman soup. Like, m renmen l anpil, anpil, anpil. Men anyen se krèm m pa mete, nou konnen cheve m pa fèt, se yon kepi, ti valiz mwen, ti Yeezys mwen. Anyen, yon ti salopèt, anyen serye. Alright guys, m pa konn si m te di nou ke m pa gen machin. Sa yon machin nou lwe. Yon ti machin. Oh, it's nice. Wow. Yeah guys, sa yon machin nou lwe. It's very nice, yon Toyota li ye. Li vrèman, vrèman nice. M pa konn si m te di nou ke machin mwen pa bon. Why am I so? Okay. Should we go start the truck? No. No? No. Yeah guys, yeah, machin mwen te gen pwoblèm nan dènye vlog m te poste pou nou an, m te di nou sa ke machin nan te, baby, put seatbelt. Yeah, nan dènye vlog m te poste pou nou an, m te fè nou konnen ke machin mwen te gen pwoblèm e nou te vin aprann ke li vin gen pwoblèm engine, motè a, pwoblèm motè. Nou konnen pou chanje yon motè nan yon machin, li koute anpil lajan, kòmsi se ou mèt achte yon machin, yon nouvo machin, l ap koute w nenpòt 3, 4 mil dola. Yeah, l ap koute. So nou te deside, m te deside m di nou pa pran machin sa. Machin sa ban m anpil pwoblèm. Machin sa pase anpil mizè. Machin sa pase anpil, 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 anpil mizè. M ka di w e machin mizè m. Ok, li te gen pwoblèm engine deja, 2016. 2016, m te bay depanse lajan, nenpòt 4, prèske 5 mil dola m te depanse pou m te ranje l. Chak moun ki kondi machin nan, machin nan gen pwoblèm. Chak moun ki kondi machin nan toujou gen yon pwoblèm ladan l ki pou machin nan mande ranje. So m te vin deside yon lè m pa janm kite moun kondi l, e mwen sèlman kondi l, men gade kounya, li gen pwoblèm engine. Ok, so m deside m di, you know what, li lè pou machin sa ale ba. Gen de bagay yo di, bagay mizè ou dwe ret avè l, non. Gen de bagay ki ba w twòp pwoblèm, ou oblije retire l sou ou paske se move chans li ye. E pa tout bagay ki ou pase mizè avè l ki ou dwe kenbe l paske ou pase mizè avè l, non. Menm yon moun, ou pase mizè a moun nan, sa pa vle di ou dwe kenbe moun nan, non, paske moun sa pa bon, move chans, ou retire bagay sa yo sou ou. Ok? Tout sa, e pa tout bagay ki ou pase mizè avè yo ki bon. So, machin nan, m panse machin sa yon move chans li te ye, m kite l ale. Ok, m kite l ale. Mwa ke la nou chak ap achte nouvo machin. Ok, yon sèl machin, yon sèl nouvo machin nou te vle achte, pou nou te kenbe lòt lan. An atandan, ti kal pa ti kal, men machin nan pa bon, so nou oblije bay vag e. Watch your camera real quick. Nou oblije voye l ale, so de nouvo machin. Oblije pa vle, pa sa nou vle non, men n ap oblije paske n ap bezwen de machin. Yon sèl machin nan pa bon. Ditou, ditou. Yon sèl machin pa bon. Yeah, paske lè nou lakay nou vle nou chak gen vi pa nou. Nou konprann, si ke la vle soti, si m vle soti, lè nou soti ansanm, bagay sa yo. Men lè nou vle soti separe, nou bezwen gen machin pa nou. So yeah, so oblije de machin. Rete branche. pou nou konnen ki machin ebyen Takela ap achte. Pa vre? Bon, e pa pandan, e pa kounya non, lè nou vin lakay. Pa gen rezon pou n ap achte machin, vin met machin pake, poukisa la, pou fè yon mwa, 2 mwa, chita epi nou nan lari, n ap peye machin. E pa kòmsi machin yo e kach nou pral achte, e ki an? Loan nou pral pran, ou konprann, machin w ap peye chak mwa, asirans chak mwa, tout bagay chak mwa. So pa gen rezon pou n al achte machin nan. So nou rive kote nou vin fè zong nou an. Kela gen pou l fè cheve l tou, l ap met koulè nan cheve l. Rete branche pou sa tou, Kela ap mete koulè. So, did you say hi, babe? Huh? Did you say hi? Hi. I don't remember because I know I said something. Fuck you open this shit. Hi. E pa nou te la. M anreta. Ok, kounye a m fin fè zong mwen, sa e zong mwen. Kamera blurry. Yeah, sa e zong mwen. Poukisa l blurry? What the heck? Yo vrèman kout, ok? M mete yon ti tape ladan yo pou yo te ka gen yon ti longè pou yo pa parèt pi twò kout pase sa, malgre sa yo still kout. Yeah, sa se zong mwen. Vrèman, vrèman kout. Nou konnen m pa renmen fo zong, men m mete yon ti tape ladan yo kanmenm, malgre sa m fè l koupe, m fè l fè yo kout, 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 kout. But, m renmen l konsa, ok? Oops, ow. M an reta. M pran telefòn mwen, m mete kote m prale. Shit, m an reta pou cheve mwen. M te m te pot cheve a. Fuck. Mete adrès lan. Ann ale, ok? N ap pale talè. Kounya m pral fè cheve m, lè m fini pou m kouri al lakay, prepare m pou m ale nan dine a. Pou m ale nan dine a, aswè a, a 6 è. Men l 2 è 15. E m pa konn konbyen tan cheve m pral pran la. Èk, kisa ankò? Nan limyè wouj. Gon bagay n t ap pale talè a wi de machin nan, lè m te di nou machin mwen te nan shop. E l ap koute, li bezwen yon nouvo engine, pa vre? So, m te lè yo di m konsa l ap koute m nenpòt 3, 4 mil dola pou yo ranje, pou yon nouvo, pou m jwenn yon engine pou yo ranje machin nan, m di a, m jis bay vag, machin sa, twòp mizè machin sa, m jis bay vag, n ap jis pran, nou, mwen ak Keyla nou chak ap jis pran yon nouvo machin, nou fini. Lè nou prè, lè nou lakay. So, m te rele paran m, m di paran m sa, de machin nan, paske paran m t ap chèche yon machin pou timoun yo, li te bezwen achte yon machin pou timoun yo, so m di l de machin nan, si l te vle pran l, si l vle ranje machin nan pou timoun yo. So, li pran, vrèman, l al pran machin nan nan shop kote l te al, l al bay yon lòt shop kote l konnen, gen dwa pou ba, pou pi ba pri, m pa konnen, m pa konnen, but li ranje machin nan byen vit, li ba timoun yo pou timoun yo ka al lekòl. So, yeah, at least machin nan pa jete. Ok, machin nan, timoun yo ki gen machin nan kounye a pa ranje machin nan, li ba timoun yo l kounye a. So, sa fè m kontan paske machin nan pa ale gaspiye nèt, ou konprann? So, yeah, timoun yo gen machin kounye a, e pa m ki pou al leve, leve granm maten pou l al mennen timoun yo lekòl, epi pou l al chèche timoun yo lekòl, tout sa nèt, epi l pa yon moun ki vrèman gen tan konsa, pa m tou nan lari. Li pa yon moun ki gen tan konsa, so machin nan byen, m byen kontan, yeah. E li menm ki te jwenn machin nan, epi l ranje l pou timoun yo. So, yeah, si nou wè machin nan, si nou wè machin nan nan men timoun yo, oubyen nou wè l nan kamera, nou di te kwè machin nan te kraze, konnen ke pa m te ranje l, e pou timoun yo li ye kounye a. Machin Toyota nwa, e pou timoun yo li ye kounye a. So, kounye a, n ap tann lè lè a rive pou m gen machin pa m nan, m poko konn ki machin. M gon ide, but m p ap di nou. Ok, rete branche pou nou konnen ki machin mwen ak Keyla ap gen. Ok, pa kounye a, m poko konn ki lè, lè nou lakay. So yeah, rete branche pou sa. Anyway, ann al fè cheve nou, ok? Paske nou an reta! Ok, nou an reta! Ta, ta, ta. Oh yeah, nou gen dwa ap di, oh, kot Keyla? E pa Keyla pa la? Yeah, Keyla al fè cheve l, m te di nou sa. Kote nou sot fè zong nou an, gon kote yo fè cheve la tou pre a, so l tou al. Li fin fè zong pye l, li pa menm fè zong men l non, li tou al fè cheve l paske l ta pral an reta. E a inè l te gen apwentman. Men kounye a l 2 è 19. M te gen apwentman a 2 zè. Ta sipoze m rive a 2 zè edmi, at least 30 minit. M te fè l konnen, so, se pa yon pwoblèm. Se pa fòt a m, se laj a m. Anyway, ann ale. Betty gen dwa okipe la, li gen dwa poko menm prè menm. Anpil fwa m al lòt bò, Betty poko janm, pa menm prè pou mwen menm. E chita m chita m ap tann li fini. Pafwa tou, li konn prè e mwen k al an reta. Nou tou de konn an reta pafwa. Anyway, bye. Again, bye. Ok guys, cheve a fin fèt. Ok, I feel cute. Ok, m fè, talè, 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 talè. M pran kle m. But yeah guys, cheve a fin fèt. I feel cute. Mwen vrèman, vrèman renmen cheve a. Betty fè yon vrèman good job. Plus, si w poko wè video cheve sa, al tcheke l. Ok, m fè yon video sou cheve sa. So, dènye videyo avan vlog sa, ok, w ap wè videyo cheve a, tout enfòmasyon w bezwen, ki se yon vrèman, vrèman bèl cheve, Betty pa menm fè anyen ladan, curl lan rete konsa, ok, bon, e tan m pa gen ki fè l pa remete curl lan pou l ka fè l parèt plis kòmsi byen, pi byen chita, but wè natirèl curl lan, vrèman, vrèman, vrèman bèl, yon loose wave li ye, m renmen l anpil, anpil, e m renmen fason m fè cheve a tou. Vrèman bèl, vrèman, vrèman bèl. Yes, so, ann fè rapid paske mwen an reta. Li gentan 5 è, dine a 6 è. Èske m ap gentan fini? M pa konnen, fò m pral kouri voye dlo sou mwen, tap, tap, tap nan figi m, m pa konn sa m pral fè. Ann fè rapid. Rose te rele m tou, ban m al rele Rose back. Voilà, CVS. Alright guys, so m vin nan CVS la paske m te bliye pou nou achte yon gift bag pou m mete kado Jinèl lan ladan. M pa konn ki gwosè. M pa konn si sa gwo ase. M ta pral pran ti nwa sa, m panse l twò, li ka twò piti. M panse gwosè sa ka pi bon. Kot sa la mezanmi pou 6 dola? But, nou prese. But guys, m te di mwen k an reta, Kayla an reta. Kayla poko janm fin fè cheve a. Li poko janm fini. Mwen m di m pral lòt bò a, makiyaj mwen, m ap jis al prepare m, paske avan m te soti an, m te gentan benyen, fè ti makiyaj mwen pou m jis te soti. M pa t debat pou m soti, pou m al nan restoran avèk li, but m di lè m rive lakay la, m ap jis ranje ti makiyaj mwen. M p ap menm retire, jis pase ti poud sou li, ranje l, mete rad sou mwen pou m ale, paske m an reta. Lè m rele Kayla, Kayla poko fini. So. I remember I seen some like on TV. It wasn't Gabby show. Yeah, Gabby show, yeah. Yeah, jan m t ap di nou, m pa t gentan fin di sa m t ap di an. Kayla poko fini. Cheve Kayla poko fini, Kayla poko vini. Ok, li fè 5 è edmi. E lè sa m ta dwe, nou dwe ap soti paske l ap pran nou 30 minit pou nou al nan restoran. M pran nouvèl ke Kayla poko fini avèk koulè a. Kayla lòt bò depi a 1 è. 1 è, men l fè 5 è edmi Kayla poko janm fini. Yo di l nan, wè, talè m t ap pale avè l, yo di l nan 15 minit ankò, so m ta swete l gentan fini. But li di l rele Jenè, n ap ka soti la nan 6 è. M panse 6 è n ap ka soti la paske jan m di nou an, m pa pre fè makiyaj mwen. M ap jis al kouri fè yon ti benyen. M te di m pa t ap menm benyen, m ap jis ranje makiyaj mwen ale. Ok, paske talè a m te benyen avan m te soti an, e zong mwen m t al fè, avèk cheve m t al fè, m pa t menm al fè anyen ankò. So, m di bon, m jis, m pa menm bezwen benyen, m ap benyen aswè a, m pa menm, kòman fè w al nan dine w pa benyen? Pou w pa fresh? I mean, m te gentan benyen, pa kòmsi m pa benyen, men m te gentan benyen nan, kilè l te ye? Li te nan 1 è. Non, e pa, m di 1 è, li te nan 11 è. Ya, li te nan 11 è lè m te, 11 è, wi, men kounye a 5 è pou m pa benyen ankò, pou m al nan dine, pou m al nan restoran. Èske l se yon pwoblèm? M panse Kayla poko vini, so m panse m gentan pou m benyen, m ap jis, mwen m pa pre fè makiyaj, m ap kite menm makiyaj lan. M ta swete m ka ranje l. Jezi, gad yon pwoblèm. Yeah, m ta swete m ka ranje l, but m ap jis voye dlo sou mwen paske Kayla poko vini, so m gentan toujou. Ki rad m ap mete? Je ne sais pas. Je ne sais pas. But m gen de opsyon. M gen de opsyon, but youn ladan kanmenm ap mache, but Kayla poko vini. M an reta. Fè m fè Rose konnen. M mèt di m tou fini la, e mwen k vle al benyen, but e mwen k vle al benyen pou m ka jis fresh, but m pa menm bezwen al benyen. Bon, m al benyen avan, apre sa m ap rele Rose. Li fè 5 è edmi. Ok guys, m sot benyen. Ok, wè m moutre nou m ap benyen, poukisa pou nou pa di e nou pa menm benyen vre. Se pou sa m moutre nou, se pou sa m pa t ap menm moutre m ap benyen, men m ta jis al benyen benyen. M fin benyen, so kounye a, ki lè l fè? 5 è, kot telefòn nan? Oh, li gentan 5 è 40, ok? Kayla poko vini toujou, Jezi, Jezi, Jezi. Nan fè pale anpil, m manke bliye pou m pa bwose bouch mwen. Fòk m bwose bouch mwen. M ap refè nasty. Pou pati san bouch ou pa bwose, that's nasty. Ann al bwose bouch nou. Guys, mwen fini. M pap gentan, si m gentan, m a gentan montre nou outfit mwen deyò, paske, yo ke meni. Men sa m mete, m pa ka montre nou full outfit lan, but I gotta go, I gotta go. Ke l ap tann mwen nan machin nan. Ke l nan, anyway, ann ale. M manke bliye telefòn mwen. Ok. Hi guys. Sa e mwen sa la. Talon m nan men m, valiz mwen nan men m. But, n ap wè yon lòt talè. Oh oh! Mwen m panse ke l ap tann mwen nan machin nan, l bliye telefòn li. I was praying that you saw it on the bed, but I did not. Do you have the room key? Yeah. Please tell me. Oh, because I don't have it because my phone's in the room. That's true. Oh my God, I hope she has the room key. I parked the car right there in the front. Ke l bliye telefòn li, so tounen ankò. Done? Let's go to the right. The right. Come here, baby. Huh? Baby, you got your shoes? Oh. Yeah. Hi. You look nice. You do. You look beautiful. I was already gonna tell you that. I love your outfit. Thank you. I love your hair. I love your face. Beautiful. Did you go to the truck already and grab everything? Yeah, I did. With the damn, I left it running because it barely wanted to start. Mwen k ap konte, guys, pou Kela ka fè makiyaj li. Kela poko fè okenn makiyaj. Okay, the mirror is too far and I can't see my face, but whatever. What is 20%? I mean, $20. At the light, turn right onto Forest Hill Boulevard. Then I think that's the restroom right there. Yeah. Must be new. I've never seen that before. Guys, nou konnen m pa renmen kondi, Kela k toujou kondi. Oh yeah. Do they have valet or we park ourselves? It says valet, but I don't know if we have to. Do you have cash? Is it cash? Valet usually cash. Oh, there you go. Okay. Hi. Good. Alright, guys, m pa pote kamera non, so. So, what you said? Can't leave the gift. Okay. Alright, guys, m pa pote kamera anndan, so si m ap pran ti clip, m ap pran nan telefòn nan, m pa ka. Alright, bye. Hi. Oh, thank you. Happy birthday to Junior. Happy birthday to you. Y'all sound horrible. Hi guys, so Nou te vale, lòt moun yo te pake. Whatever, show off. I know, right? You should, Mezanmi, Corvette, wi. Gina vin la nan Corvette. You should do the gold digger prank. Gina vin la nan Corvette, okay? Ann al wè Corvette la. I'm not parking, sir. Let me go see the Corvette, Corvette. I'm gonna park with you. Corvette it is. It's the Corvette for me. It's the Corvette for me. Oh. Yo, they swear this is no car. It's called manifesting, bro. It's called manifesting. Okay, Chanel. Whoa, okay. Yeah. Okay. Period. Okay. Fanm nan fin bwè. Oh. Hey. I cannot. Okay, baby, that's enough. Bonjour, jodi a se yon lòt jou, ok, wè nou ka wè sa, l pa aswè ankò. M pa t gentan pale avèk nou yè, m pa t gentan, I don't know, m pran footage nan telefòn nan, but yè swa se te yon movie, ok, l te vrèman, vrèman lit, it was fun. Last night se te yon movie, yè swa se te yon movie, but m pa t gen kamera, m te kite kamera nan machin nan. Apre nou t al kay kou, nou t ale kay kouzen Junel lan, e la nou t al fin fè after party a. Ok, yeah, pa t gen okenn filme. Dezole. But yè swa, se te, yè te fun pou fèt Junel. Li te vrèman fun. Junel gen 31 an. Yeah. Yeah, it was fun, it was lit, but jodi a la, guys, wè, m pa t menm gentan montre nou outfit mwen. Oh, non, m panse m gen ti clip. Rose te fè video pou mwen nan twal, nan bathroom nan. Nou t al fè foto. Nou fè yon bann bèl ti foto, nou fè ti video pou mwen. Yeah, yeah, m pa t gentan fè video pou montre nou outfit mwen, nothing. But m panse m gen yon ti video kanmenm. Rose te fè pou mwen nan bathroom nan, kote l ta prale head to toes. Depi la pye atè, l ap fè ti video pou mwen. Ti video pou Instagram, Facebook, bagay sa yo, pou m ka fè reels. Ok, but m ap mete yon ti clip pou nou ka wè tout outfit la, paske m pa t gentan ba nou outfit check. Rad sou mwen yo, guys, yo soti nan Fashion Nova. Ok, pantalon an, ni mayo sou mwen an, son kòmsi yon salopèt li ye, li go l ale nan fouk ou. Vrèman, vrèman bèl, vrèman classy, ni pantalon an, pantalon twal avèk sandal la, se sandal Steve Madden, m panse nou wè l, montre nou nan video m deja. Ti valiz lan, se te Jacquemus. Ok, e te outfit lan sa. M pa t gentan montre nou. But yeah, kisa ankò? Yeah, dinner te vrèman fun, dinner te vrèman fun. M panse m te mete clip, m panse nou wè. Nan telefòn nan m te pran sa yo. Yeah, foto ap vini sou Instagram si yo pa gentan poste deja. Fè foto nan bathroom nan. Kounye a la maten an la, mwen ak Kela nan lari. Kela la. Nou nan lari, nou prale nan DMV a kounye a. Kela pral chanje non nan lisans lan. Non gentan chanje, paske pou chanje non, lè w marye, guys, pou chanje non, son pwosesis li ye. Fòk ou chanje, premye bagay ou dwe chanje se sosyal ou, sosyal ou. So, fòk sosyal la fèt avan w al chanje lòt bagay, lisans ou, bagay sa yo. Fòk ou ale avèk papye maryaj lan, maryaj, pou yo fè tout sa yo. So, sosyal li a te gentan chanje. Ou konnen nou pa gen tan konsa, kounye a l vin mete apwentman pou, kounye a nou vin lakay la, l mete apwentman pou lisans lan. Apre l fin fè lisans li an, chanje non nan lisans lan, l ap voye paspò l ale pou yo chanje non nan paspò a. Konnen siyati l kounye a se Maten li ye. An reta, so, sa fè nou nan prese kounye a la. But yeah. Everybody wanna do the speed limit. But yeah, Kela prèske fini avèk bagay chanje non sa. So yeah. No, I'm not even almost Oh yeah, paske fò l rele bank, fò l rele travay lan, fò chanje tout sa, but fòk li chanje lisans sa avan. Apre lisans ou ka chanje everything else. Yeah. Paske at least san l ka al nan bank lan pou l montre ke non l chanje, l ka, ou konprann? So, yeah. Yep. Yeah, e la nou prale la. Nan lisans lan. Apre lisans lan, nou prale wè kay lan. Bon, yo poko, yo still, m poko gen dat toujou pou m fèmen. So, e sa m di, m pa gen, m pa menm bezwen pale sou sa menm, m pa gen okenn update. But yeah, apre DMV a, nou pral wè kay lan. Yeah, e sa wi, jodi a, m gon tèt fè mal la, m pa ba nou manti. Guys, m pa ka bwè ankò, ok? Mwen pa ka bwè ankò, nenpòt ti sa m bwè, li fè m sou oubyen, epi m gen tèt fè mal. Ok, kleren ban m tèt fè mal, m pa konprann, m pa konprann. M te bwè de lemon drop yè, nan restoran, de lemon drops. Depi m al nan restoran, lemon drops m toujou pran. But yeah, sa, on sèl la te gentan fè m sou. M potko bwè on sèl la, half moso ladan te gentan fè m sou. Ou konnen lè w pa bwè konsa, e chak lè nou vin lakay nou bwè on ti kleren, so, sanble m pa abitye ankò, m pa konnen, tèt mwen fè, li ban m tèt fè mal. So, malgre sa, m leve maten an la, m still gen bon tèt fè mal lan, like, gate jounen m. Yeah. M still gen tèt fè mal, but m ap still fè sa m gen pou m fè, epi pita ankò ke la gen dantis, appointment dantis. M gen appointment dantis wi, but m panse mèkredi. Demen si demen m gen appointment tou, wi. M gen appointment. So, m panse jodi a manman fè manje, so nou pral manje. Kot manman nan? Ok, nou pral manje manje prefere nou. Ok, manje prefere nou. N ap wè pita kanmenm. Anyway, ban m ale. Is it good? Is it a good picture? Oh, yeah. But she said it's nice? She's gonna show me. Oh. Where you gonna see it at? On the computer. Oh, shit. Oh, it's right here. Oh. Not my hickey. That's something. I know, right? Can we filter that out? You wanna do another one? No, no. That's good. It's good. Okay, is it okay? Oh, wait, no, Kayla Taylor Madelier. Solèy la cho, li cho, li cho, li cho. But nou fini, non an chanje. Kounye a ke la ka chanje non nan bank. Tout bagay nèt. Ofisyèlman. Yeah. Alright guys, so kounye a nou pral wè kay lan. Apre kay lan, nou prale nan bank. M bezwen kafe, m al dèyè kafe m bwè. Yo di kafe ka ede a tèt fè mal la, so m pral chache kafe. E m grangou, m poko manje anyen maten an la. E l gentan fè, ki lè l fè la? 11 è. Li gentan fè 11 è. Fòk nou manje yon bagay, bwè kafe. Ki kafe? Starbucks or Dunkin'? They're building a lot. And our house is not done, and they have all this shit done. How about they stop building these new houses? Oh, food. Oh, let's get food, baby. Ooh, manje. Yes. I hope they have tacos. M ta swete yo gen tacos, guys. Pandan n ap explore la nan neighborhood. I can't put it down. Do you guys have tacos? Tacos? Yeah. Tacos, tacos. Oh, how you don't know? No tacos? No tacos. Aw. But we can ask something else. Tamales. Tamales. Pandan n ap gade nan neighborhood la pou nou wè lòt kay y ap fè. Y ap fè yon bann kay. Oh. Bò isi an, so nou wè food truck lan, kote y ap vann manje nan yon truck. Oh shit, we gotta fly in here. Baby, I need food. I wanna eat their food. Yeah, you do? Mm-hmm. What are you thinking, baby? Chicken pork, tamales. What is that? That looks kinda good. That shit loud. Sa e manje yo, guys. Vyann, potatoes, bagay sa yo. Yeah. M pa menm bezwen al achte kafe ankò, m ap jis bwè kok lan. M ta swete l ede m a tèt fè mal la, which m pa kwè l ap ede m, but m ap fè nou konnen. That's how you say caffeine. Baby. Oh, they got this. Oh, they got the appliances in. They're trying. Okay, guys, so we're in the house. Mwen renmen sa, mwen renmen kote tankou fou an ansanm avèk microwave lan. Bagay konsa. Sa se yon microwave, wi. Yeah. It's nice. I like that. You know how many people are gonna be confused? Like, oh, just throw it in the microwave. They're gonna be like, where's your microwave? Kot microwave, I know, right? That's very nice. That It is nice. I do like that. Kot sa yo pa t gentan mete a la? Why they, poukisa yo poko fin a sa ou pa konnen? Poukisa ou pa konnen? But yo mete kote pou fè manje a. But, oh, limyè. Oh, m te di nou gen kouran anndan. We have a lot of lights. Look under. Yeah, nou te mete limyè anba a. Wow. And then nou mete limyè anndan kabinet yo. That is so. Well, they might have another switch because all the lights didn't come on either. Oh, I don't know. Anyway, guys. These are not. So, yeah, maybe they're not done. Those don't have lights. They're not done. Okay, these look weird. Oh, that's also. Yo poko fin avèk sa, sa k anlè kote fou a ya. Yo poko fin. Anyway. Mwen renmen limyè yo ki anndan ti kabinet lan. It's nice, right? Yeah, anyway. Jan m di nou, m pa vrèman gen update pou nou. Lè gon bon, bon update, lè m santi kòmsi, yeah. Kilè sa? 2 weeks ago, right, babe? 2 weeks ago, they said they were ordering the carpet. Or a week ago. Shit, 2 weeks ago now. Yeah, 2 semèn depi yo di yo te order carpet. Paske se carpet nou mete nan stairs yo, yo poko menm mete l. Look, stairs yo rete konsa. Yo poko menm pentire koulè pou l ye a. Lè gon bon, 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 bon nouvèl, m a fè nou konnen. Ok, guys, so nou sot wè kay lan. It's nice. Y ap fè pwogrè. Y ap fè progress. Y ap pwogrese. Y ap pwogrese nan kay lan. But, you know, lè m wè kay lan, fè kè m kontan. Tell me you're not happy seeing it. I'm happy. Seeing the lights. Yeah, okay, I'm happy about the lights. Yeah, yeah, it's just, I was gonna say I wish the carpet was there, but I mean, whatever. Yeah, m panse carpet lan te dwe la deja, nan stairs yo, mach eskalye a, e carpet nou mete. Chen, nou pa t gen lajan pou nou mete l fè l yon lòt bagay, whatever. Nou di n a chanje l nan fiti, ou konprann? Sa nou ka fè kounye a nou fè l. No, well, no, okay, it was the money, but also we want to do the stairs our own way with the white and the dark color. That's, no, but they could have put the color and then we paint the white. Oh, that's true, that's true. Yeah. It was definitely the money. Sorry. Right? It was. No, it was for sure. Yeah, nou te mete carpet nan stairs. But lè nou ap chanje, we're only changing the stairs. We're not changing the carpet. No, no, no. Just the stairs. Yeah, just mach eskalye n ap chanje, n ap retire carpet la sou mach eskalye a. But n ap kite carpet anlè a, lò, kou fin kite mach eskalye a, n ap kite carpet yo la. Paske m bezwen fè mach eskalye a kòmsi blan avèk koulè atè a pye a. N ap retire carpet lan. But li te vrèman chè pou pa t mete carpet. A carpet lan pi ba pri, so nou te jis pran carpet la nou fini. An bann bagay nou chwazi anndan, e paske nou pa t gen kòb ki fè nou. Li te twòp kòb, ou konprann? Epi e cash ankò yo te bezwen. Jan m di nou, tout sa w met anndan, se cash, cash, cash. So nou, yeah. I wonder what they're building over there. Like, I wonder what that's gonna be. I wonder. Like a Home Depot. Tell me, no, the color is giving like Home Depot. Or, but yeah, guys, y ap pwogrese avèk kay lan, but nou, jan m di nou an. They're building here. Wow, they're Y ap build an bann bagay nan area sa la, m pa konn. They're doing their thing. I'm excited to be moving. N ap move. Non, nou toujou nan Palm Beach lan, guys. Nou toujou nan Palm Beach lan. Ok, West Palm Beach. But nou jis pa pre kote nou rete, nou ye, nou te deja, nou pa pre. Un bon 45 minit, inèdtan kondi. But nou toujou nan Palm Beach lan. E ap monte an bann kay, gen lekòl pre, gen an bann bagay ki pre, like, ou ka, like, un kote ou ka leve fanmi ou, like, tout bagay la. Gen lopital tou pre a la, ou emergency room. They're building the church. I thought the church was already there. Oh, that's a church? Yeah, they're building it. Oh, y ap ban m yon legliz y ap monte la. Nou sonje m te di nou konsa m bezwen jwenn yon bon legliz pou m ka ale pafwa. Tankou lè m bezwen al, you know, jis antoure avèk bagay Bondye, ou konprann? M ta renmen pou m jwenn yon bon legliz pou m al ladan. Nenpòt yon legliz ki, I mean, tout legliz, tout, anpil moun y ap toujou jije w, but depi w konnen. No, this church is one of those like open churches. Like anybody can go, everybody, yeah. Legliz sa y ap monte la, se yon legliz kòmsi nenpòt moun ka vin ladan, nenpòt jan w abiye, yo pa jije w, nenpòt jan yo ka vin ladan. Se legliz konsa m bezwen pou ou jis vini pou w ap tande. Ou tande y ap pale de Bondye, ou konprann? Like, yeah. That kind of church is better too because not only they're not judging you, like they allow everybody, everybody's welcome. So yeah. They not only that, but they preach in a different way as well. So they're not just preaching like, oh, gay is bad. Yeah, y ap voye pwen, yeah, yo pa preche kòmsi y ap voye pwen sou moun. Y ap do this and that, yo jis They're just speaking the Bible. They're not like really making you try to believe it in a Yeah, y ap fòse w, fòse w pou kwè nan yon bagay ke ou pa kwè. Ou konprann? Yeah, mwen renmen legliz konsa. So that's definitely tankou yon legliz nou ka al ladan. Ou konprann? Li bon pafwa pou al legliz. M pa kwè nan bagay ou dwe al legliz. Chak jou oubyen chak dimanch ou dwe ale, si w pa ale kòmsi ou peche. Like, no. Ou al legliz, lè w vle al legliz. Si w vle ale chak jou, ou al legliz chak jou. Ou vle ale chak dimanch, ou al chak dimanch. Mwen m vle ale, yon lè konsa m vle ale. E pa yon bagay m prale chak jou. But m vle ale. Poukisa? Pou m ka al tande pawòl Bondye, moun ki kwè nan Bondye, moun ki jis. M renmen sa. So yeah, pafwa lè Satan antre nan tèt ou pou al jis retire epi vye espri sou ou, ou konprann? Ou jis priye. Ou ka fè sa lakay ou, but mwen m jis vle jwenn yon legliz m ka ale pafwa. But anyway, jan m te di nou an, gen yon bann bagay, gen yon bann bagay nan area a ke m kontan anpil. Se yon bon city, se yon nouvo city nan Palm Beach li ye, m vrèman kontan de li. Li vrèman gwo, gwo, gwo. M di w yo gen lopital, y ap build. Oh, shit. I couldn't say the name. Y ap moute yon bann bagay nan area pou tout bagay prè yo, like, vrèman nice. Yeah. Mall n ap prale se Wellington Mall, right? Oh yeah, facts. Wellington Mall or the one in Palm Beach? Probably Palm Beach Gardens. Palm Beach Gardens, yeah. Palm Beach Gardens Mall. Yeah. Nan mall sa yo nou prale kounye a. Men yeah, m vrèman kontan. Lè m wè kay la, li fè kè m kontan. Lè m anndan, wè limyè yo, li jis fè kè m kontan. M pa ka tann. But m pa nan prese, but nenpòt lè l fini, l fini, but e jis sa m, yeah. Nenpòt lè Bondye vle l fini an. Nou gen yon zanmi nou k ap moute yon kay tou. Nou pral wè kay li an. So, e nan kay la nou prale la. Nou pral wè kay la. Yon zanmi nou. Yeah. So, e la nou prale la, nou pral wè kay yo a. M vrèman, vrèman kontan. I'm excited. This is exciting. This is like, that's goals. To have your friends building your building, you know, like. No, I'm super proud of that. Like, I literally told my mom and everything. Like, You did? You know, I'm excited when I tell my mom. Yeah. Zanmi m nan k ap monte kay lan, y ap vin rankontre avèk nou. Yo voye adrès lan ba nou pou n al rankontre avèk yo nan kay la. Pou y al fini. Damn. Like, nou rive? Yeah. Alright. Yo poko vini, n ap tann yo. Gonna have a meeting and with her, Papa, and the kids and I. Yeah. Sa e Kayla, guys. Kayla eating yon pumpkin. Sa e frè Kayla, gran frè Kayla. Sa e kouzin li. Jasmine was up there. She saw him. Yeah. So cool. My brother Frankie's grandson. Oh, Brandon. M vin wè. Look at, that's him over there. Aww. That's nice. Isn't he cute? Yeah, guys, nou soti kay grann Kayla, nou te tou pase, yo rete nan zòn kote n ap move lan. Nou te tou pase kote yo a, nou t al wè yo. Yeah, which was fun. Is there no way we can get rid of him? My phone? Oh, TikTok. But yeah, nou sot lòt bò a. Te vrèman fun. Yo ban m enpe bagay pou m bay mom. Gen yon bèl ti valiz ladan. You know, gade. Yon bèl ti valiz Guess. Tou nèf. Yon valiz ble. Bagay pye. Grann Kela ban mwen pou m bay mom. So, yeah. So, yeah, mom te rele m tou, m poko rele l back non. M panse manje a, l ap di manje aprè oubyen m pa konnen. M poko rele l back. M te okipe lòt bò, nou t ap pale. But yeah, m panse m pran yon ti clip nan telefòn nan. Paske m pa t antre ak kamera m nan, but yeah. So, kounye a n ap fè rapid la paske Kela gen apwentman dantis. Li pral, li gen pou l al clean dan. E pa jodi a non, jodi a m panse yo pral tcheke dan, apre sa pou yo konnen si l bezwen yon deep clean oubyen just regular clean. So, e sa l pral fè la. M gen dantis tou, apwentman dantis. Mèkredi, mèkredi dantis pa m nan. Dènye fwa m te di nou m te gen mal nan dantis la, m pa t ale paske asirans mwen te Asirans mwen te, e pa asirans mwen non. Kote m konn al nan dantis deja, yo pa pran asirans mwen ankò, m te gen apwentman, yo rele m, yo di m konsa, nan menm jou a wi. Lè m te, m pa sonje nan ki vlog m te di, m panse mwa jiyè a, mwa jiyè a te ye. M te di m te gen pou m al nan dantis, m pa t ale ankò paske yo rele m, yo di m menm jou apwentman, yo di m konsa, yo pa pran asirans mwen ankò. I'm like, what? So, kounye a yon lòt dantis kote ofis pou m chèche, so m jwenn, so m gen apwentman mèkredi, m prale. M fè yo egzamine dan m avan, paske lè yo fin egzamine dan m, apre sa yo ka jis clean, m ka jis ale pou clean. Yeah. So m pase 6 mwa depi m clean dan m. Clean pwofesyonèlman. But yeah. Yeah, mi pral fè x-ray pou yo wè si m gen cavities, bagay sa yo, e sa ke la pral fè jodi a. Apre sa, li ap ba nou lòt apwentman pou l ale netwaye dan. So yeah. Anyway. Because you had too many? I need to ask my mom. I always say it was four or six. I don't remember how many I had. Is it? Oh, that was the door. Hi. Mr. Leonte? Yes. Just Yes. put it in valid for you? Yes. Perfect. Okay, thank you. Okay. Hello? Alright guys, so nou te wè m anndan ofis la ansanm avèk Kayla paske m deside m ap vini nan dantis la pito, m te gen yon apwentman avèk yon lòt dantis. Li tou pre a la tou wi, but jis mèkredi, so m di bon m jis vin la pito, m ba yo asirans mwen an, yo aksepte asirans dantis mwen an la. And so m ap jis vin la, so m fill papye, bagay sa yo, so demen si Dye vle m gen apwentman, m ap jis vin la, m pa bezwen fill papye yo ankò, yo tou fè m fè tout bagay yo la, epi pou yo ka vin egzamine dan m, pou yo fè x-ray, bagay sa yo, pou yo konnen, you know, kisa dan m genyen, pou yo clean. Lòt ofis, kote m te konn ale a, m te vrèman renmen yo, but yo pa pran asirans mwen ankò, for whatever reason, yo pa pran asirans mwen ankò, so, but yeah, malgre dantis asirans mwen ap ekspire an novanm, anyway, so m di, bon, m just clean, fè sa m gen pou m fè la, paske m te di m pa pral, m ap just tann lè m move nan kay nou an, m ap chèche yon dantis ki tou pre, paske gen yon dantis ki tou pre bò lakay nou an. M t ap jis al la, m fini, but m di asirans mwen gen pou l ekspire an novanm, pou m renouvle l. M pa konn konbyen kòb yo pral chaje m pou m renouvle l, so m di bon, m jis fè l, fè sa kounya, epi, so yeah. Yeah. So m ap vin wè doktè demen, apre sa y ap ban m yon lòt apwentman pou yo clean dan m. Yeah. So y ap fè x-ray pou Kayla anndan, m te montre nou yon clip. Y ap fè x-ray pou Kayla anndan, y ap tcheke dan, bagay sa yo, epi yon lòt apwentman pou l ka vin clean dan. Kayla gen lontan, lontan, lontan l pa vin clean dan, so li resi fè desizyon pou l fè sa. E l gen asirans, li gen dantis. Asirans dantis. Paske nou pa lakay la tou, lè nou vin lakay pou yon semèn, pafwa nou jis, mwen m deside, m di fòk m pran swen tèt mwen, swen mantal mwen, sa pou m fè, depi yon bagay ki wè ansanm avèk kò m, sante m, fòk m pwoteje, fòk m pran swen sa yo, ok? Hygiene se yon bagay m vrèman gwo nan sa. So yeah, Al yon doktè, tcheke kò nou, ou konprann, paske ou pa janm konn sa w genyen. Ok, fè tès ou gen pou fè, tcheke dan nou, netwaye dan nou, ou konprann, pran swen tèt nou, pran swen tèt nou. M panse sa vrèman enpòtan e m vrèman gade sa gran pou m pran swen tèt mwen. Anyway, m chita nan machin nan la, m vin chita nan machin nan m ap tann Kela, so sa m ap fè m pral kòmanse edite. M gon videyo cheve ki nan tèt mwen an, so m pral edite l pou m ka voye bay konpayi a pou yo ka aksepte l. Fòk m fin edite videyo a, voye l ba yo, fòk yo aksepte l, ok? Si yo pa aksepte l, se pou m refè l, refè l nan ki sans? Y ap voye yon lòt cheve ban mwen pou m refè videyo a? Shit, yo better aksepte l. Yo pa janm ban m okenn pwoblèm, but fòk ou voye, fin fè videyo a, ou edite l, ou voye l ba yo, fòk yo di w ok, ou ka poste videyo a pou poste l. So yeah, m pral edite, pandan m chita la, m ap tann Kela. N ap wè talè. M panse apre dantis la, m panse nou pral kot manman m nan. Nou pral kot manman m nan, paske manman m ap tann mwen lòt bò a. Bye. Yeah, nou nan kay la wi, nou nan kay la. Oh, papa gentan mande si yo ba kay la. Oh, li mande si yo bay kay la, li mande, li mande pou sa. La, wi. Oh. Si m pa ko konnen, non. Non, yo poko bay kay la. Non, nou t al gade l jodi a, wi. Eh, vre? Yeah. Ki lè l rive la? Ah. Ya, sa bon, sa ou renmen valiz la? Ou renmen yo? Wi, m pral gade. Wi, li la, wi, vin non, desann non. Oh, ma gade l, man. Desann non, talè. Oh. Oh, li twò piti. Sa e pou ti pye. Pou chèn la bon. Ay. Say hi, Milan. Hi. Pa vre pou Sherline, sa pa bezwen pa vre pou Sherline. Mwen fè bwat, ras Milan. Milan, ou pa fè bwat ankò? Bless you. Oh yeah, gon bwat la, lè m te pran pil rad yo, pa vre? Yeah. Gen moun anndan. I feel love. Sa e manje ke la. Man m retire zo yo pou li, paske l pè zo nan pwason, man m retire zo yo pou li. That was so nice. Yeah. Men sa e manje pa m nan. Ayisyen m ye, m pa pè pwason. M pa pè zo. A men si bòs la kite manman ale bonè, li ka al bonè, pa vre? L ap kite w vin bonè konsa man? Li renmen l bonè. Ou li renmen lè w vin bonè. Li renmen sa? Li ka di w al a 2 zè, men 1 è, 1 è twò bonè. Ooh, piman bon. Depi a 1 è, 1 è edmi Ok. So, men gen yon kote m ap bay, m ap fè w, m ap voye l. Men si w ale bòs la poko vini man. Ou ka al fè l la. Ou chita. Ok, ou 21. Hein? Yeah, doukou, ou pa vle. Manje a si tèlman bon, m santi m ap manje manje a ray. Sa pa konn rive w? Ou gon grangou nan kò w, manje a si tèlman bon, sa pa depi m sitou. M te son moun ki gen, tankou e pa mès non. M pa vrèman kraze manje ò tout. Man m di w? M pa kraze manje nèt. Li pa vini apre lekòl? Ou jèn konn di sa? Maten, I'm the one bring him this morning. He missed the bus. Nobody wanna bring me to school, so 'cause I missed the bus. M te jan, lè m ap manje m pa vale, m pa kraze manje a nèt, m jis kòmanse vale. M men pale wi. Mwen, m met anndan la. Mwen pa manje, nou manje menm jan. Men mwen pi mal. E vre? Mwen tande, m tande bri a, m di. Manman manje fò konsa, ou nan somèy ou tande bri manman k ap manje? Kounye a m sòti di man. Li manje fò. Konsa ke la konn ap di, oh, lè m ap manje se. M manje fò tou. Se yo konn ap di m sa wi, se konsa m manje fò. Ou konn pa santi sa. Nou manje bwè, non, tout moun ki manje konsa, swa. At the, we were eating seafood, and this lady next to us, she was like, I'm like, oh my God. M pa wè sa. E sa k fè lè m al nan restoran, m toujou eseye pou m fè, pou m sonje, pou m pa bwase bouch mwen twò fò. Devan moun. M manje fò. That's funny. E m manje vit. Wi. M manje vit. M pa nan dousman. M moulen. M sipoze take my time pou m moulen tout la. Yeah. M pa nan dousman non, m manje vit. Yeah. Man bezwen kondi. Pa vre man? Wi. M kondi. Mom di fòk li kondi, so fòk nou montre l kondi. Ki lè k renmen montre kondi? Ki lè Mom di fòk li kondi. Epi fòk li kondi vre. Mom pa granmoun, mom jèn. Ki fè. M bliye pou m met bagay la la. Nou vin nan Walmart lan la, nou vin achte plat. M ka pran manje. Nan manje m sot manje a, m ka mete nan bòl pou m ale nan otèl la ansanm avèk li. Manje sa, m ka manje l maten, midi, swa, ok? Lè manje a bon konsa, baby, w ap manje. Oh. Mom toujou frèt toujou, wi. Bon, ou poko abitye avèk è kondisyonè yo. Ou gen pou wè fredi, wi. Ou gen pou wè fredi, vrèman. Desanm nan pral rive la, wi. Papa di konsa, ou gen pou wè fredi. Ou pako wè fredi. O moun wa. Ok, li gen zip? Sa gen. Ki size li? Sa son, ou ka dezipe l fouye l sou. Tankou sa yon laj, m pa konn si se medium oubyen se ki gwosè. Oh, laj la bon. Laj la bon? Manman, m renmen mezire rad. Men, fouye l sou. Mete ou gen pòch. Gen pòch. Pou m pare fredi. Bare fredi, eh. M panse sa bon. Bare fredi. Yeah. Li bon, sa bon. Nou an te bezwen? Guys, gade. Ki gade koulè a. Period. Ok, but se yon plat, se plat li ye, gen plizyè bòl, chak gen yon kouvèti ladan, epi yo vin fè koulè a fè yon lakansyèl. Non. Lakansyèl. Lakansyèl. M panse se konsa yo di l, but yeah. Cute. But Milan, n ap pran sa? Ok. On sèl la bon? Oh. And it gives you a variety. Pou sòs. Yeah, pou sòs. Non, sa pou sòs, right? Sa w panse? Twò piti? Pran sa pi long nan. Sa? Ou panse sa? Yeah. Pran sa pi long nan, epi tou, Gade sa.